Ann Ayiti, gen plizyè milyon moun k ap viv nan yon sitiyasyon dezagreyab parapò ak fatra. Sa afekte eta sante yo, ki vin kreye anpil maladi. Pil fatra gaye tout nan lari a e nan kanal yo, e fason yo jere fatra nan peyi a se yon gwo pwoblèm. Sitiyasyon sa a pa sèlman yon gwo danje pou sante sosyete a ak sekirite, li se yon gwo baryè enpòtan nan devlopman sosyo-ekonomik ki gen ladan l touris, epi tou li se yon opòtinite rate pou kreyasyon dechè transfòmatif. I Clean Haiti, ki vle di M ap pwòpte Ayiti, se youn nan pwojè ki pi gwo nan tout istwa Dayiti. Vizyon nou se yon Ayiti pwòp ak espwa pou tout moun. Plan netwayaj la se kreye opòtinite travay pou chak sitwayen ann Ayiti touche kòb kach pou chak liv fatra yo pote pandan y ap pwòpte peyi a. Machin yo ap pote fatra yo nan youn nan lokal nou yo, apre sa se ak traktè y ap chaje machin k ap triye fatra ki se MSW a. Fatra yo prale pa kategori lè yo fin mete yo nan SMW a. Gwo moso yo ap triye manyèlman. Epi, yo itilize yon bèk brekè pou demoli sa ki pa ka demoli yo. Apre pwosesis sa a, se ap yon lòt etap.